Gade Kenya la ki vini, e pa nèg yo k depanse 600 milyon dola ameriken fè Kenya. Kisa Kenya ap fè pou nou? Oditè, se ayisyen, se ayisyèn ke w ye, ou pa nenpòt ki moun. Kesyon w dwe poze. Sa fè 45 mwa san pèp la ap koule la a, nèg yo ka jwenn 600 milyon dola ameriken pou bay Kenya, nèg yo pa ka jwenn 10 milyon dola ameriken pou ban nou 5 elikoptè de konba. Ou dwe mande tèt ou poukisa, oditè. Gon plan kache pou yo vin vòlè yon bagay lakay nou. On elikoptè de konba AH-6, li vann 2 milyon dola ameriken, oditè. 5 koute 10 milyon. Nèg yo ka bay Kenya 600 milyon pou l vin ann Ayiti, men yo pa ka ban nou 10 milyon pou 5 elikoptè de konba. Poukisa, oditè? Kore di Sid sot fè Kenya kado 15 elikoptè, Kore di Sid pa ka ban nou 5 elikoptè de konba. Oditè, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Nèg yo fè espre, gouvènman CPT a. Y ap livre peyi a bay gang pou fòse yon entèvansyon militè etranje ke nou pa vle. Pou yo foure l nan gòj nou, pou yo fè n aksepte l, tèlman gen san k koule, pou yo di nou pa gen lòt opsyon se pran misyon militè a. Pou nèg y al vòlè tout sa k anba tè nan peyi Dayiti. Depi nan kòmansman, se plan sa a ke blan globalis kowonpi genyen pou yo vin vòlè sa k anba tè peyi Dayiti. Ou sonje depi ki lè n ap goumen avèk li? Nèg yo kòmanse a plan an depi aprè yo fin tiye Jovenel. Yo t al eseye foure l nan gòj nou, nou reziste. Men, se nan menm kontèks la, ou wè Lesivòl te al mande entèvansyon militè an Frans. Li pa di nou sa. Lesivòl te al mande entèvansyon militè an Frans. Li pa di nou sa. Smith Augustin al mande entèvansyon militè Nasyonzini lè l monte Washington la nan OEA. Li pa di moun peyi Dayiti. Nèg sa yo, e pa nou k mete yo sou pouvwa, yo pa reprezante enterè nou. Olye misye te vin pran 100 mil dola la, li vin gaspiye nan Washington, poukisa misye pa t pran 15 mil dola l al fè 6 peyi bolivaryen yo mande chak peyi yo ban nou 2 elikoptè de konba? Ti dwòn 300 dola kamikaz la, e 300 dola l vann wi, achte 5 mil. An, pou jan sa gang ki rele tèt li a, bawon laplèn, nèg la nan mitan yon plèn pa gen anyen. Ou pa deplimen misye a omwen 150 dwòn sou li. Nèg yo nan gang. Gade jan nèg yo livre nan Mirbalè, li montre ke nèg yo nan gang. E se pou sa mwen menm, ban m ba w, wè ou menm oditè, ban m klè avèk ou. Mwen m toujou klè avèk ou. Ban m di w yon bagay oditè. Wè nan pwen nou ye la a jodi a, pa gen okenn wout pa bwa. Se nou menm ki pou defann tèt nou. Jiskaske n voye moun sa yo ale. Strateji nimewo 1, monte brigad de defans yo nan tout vil peyi a. E sèl bagay gang nan pè. Ou pa wè tout plenyen nèg yo, gang ki monte Mibalè yo, y ap plenyen pou brigad de defans. Jounen jodi a, chak vil dwe monte brigad de defans li. Tout jèn gason ki gen ant, jèn fanm ki gen ant 19 an e 45 an, monte brigad de defans yo. Dezyèm bagay la, prepare 40, 50, 200, 300 kòktèl Moloktòv. Moloktòv la ekri MOLOTOV. Ou pran yon boutèy kola, ou mete yon ti sab ladan, ou plen l a gazolin, ou pran yon moso twal long, ou foure anndan boutèy la, epi gen yon rès ki rete deyò kon yon ti mèch. Ou ka fè l a boutèy kola oubyen boutèy ka. Koulye a, lè gang atake nan zòn ou, ou limen ti tèt ki ti twal ki parèt deyò a, asire w ke l byen limen. Koulye a, lè w limen l, ou voye l sou gang nan a tout machin li, a tout sa l genyen, e kon yon grenad. Si w bezwen wè efikasite kòktèl Molotov, ekri kòktèl Molotov, MOLOTOV, Ikrèn. Lè Larisi atake Likrèn, gon pakèt Ikrenyen sivil ki pa t gen zam, se kòktèl Molotov ke yo detwi yon pakèt tank ris. E pou montre w kapasite kòktèl Molotov la. Tout brigad de defans yo dwe genyen 50, 60, 80, 100, 200 kòktèl Molotov. Nou p ap kite nèg yo antre nan vil nou. Depi yo antre nan vil la, yo vilnerab. Nou dèyè mi a kòktèl Molotov, y ap pase kalonnen a kòktèl Molotov. Y ap boukannen. Dezyèm zam ou pral itilize, si nan zòn kote w ye a, gen kokoye chèch, ou kale kokoye a, ou koute ti kokoye a won, ti boul kokoye a, Koulye a ou fè yon ti twou ladan l. Lè w fè yon ti twou ladan l, ou lage yon ti sab ladan l. Ou mete yon pakèt klou gagit ladan l. Ou plen l a gazolin, ou mete yon mèch. Lè w voye l, li pi rèd ke yon grenad. Fò w kòmanse sèvi a tout zam atizana pou defann vil ou. Malandren sa yo, ke rele Smith Augustin, ke l rele Vertilè, ke l rele Laurent Saint-Cyr, ke l rele Gérald Gilles, Leslie Voltaire, nou konn tout non yo. Se de malandren k vin vòlè, ki vin lage peyi a nan men gang. Donk, mèkredi n pral voye yo ale. Men m tou di nou sa, pandan nou fin voye ni Fils-Aimé, ni CPT ale mèkredi, tou enstale moun nou vle yo. E nou pa pral kite okenn anbasad ap vin reyini avèk oligak pou vin ban nou yon lòt Fils-Aimé, vin ban nou yon lòt Ariel. Jounen jodi a, pouvwa w dwe nan men w. M wè gen yon pakèt malandren Pòtoprens k ap ranje kò yo pou vin rekipere pouvwa a nan men moun nan lari a ki fin batay. Nou p ap kite sa rive. Menm kote w fin voye gouvènman sa a ale, tou enstale nan primati a sa w vle a. Konstitisyon an pa pèmèt ke yo mete prezidan, se yon premye minis ki dwe genyen jiskaske eleksyon fèt. Donk, jounen jodi a, se sou sa pou n travay. Donk, mèkredi, voye ale. Pa gen lòt opsyon, si nou bezwen lapè. Paske koulye a, li klè ke nèg yo ap chèche, y ap yaya kò yo la, pou wè si yo ka livre Hinche bay gang yo, pou wè si yo ka livre Okap. Epi m wè yon vye nòt ki sòti nan men lapolis, nou vin aprann ke se Pierre Espérance ki fè lage nòt sa a. Li pa chita sou laverite. Pierre Espérance k ap fè manipilasyon gang pou nèg yo. Donk mwen menm, mwen menm li klè, avni nou se nan men nou. Ou menm k ap tande m la a, ou pa òganize komite de defans, brigad de defans nan zòn lakay ou, w ap mouri, ou pral anba tè, w ap blese, mal ap rive w, kay ou ke w pran 30 an, 20 an ou goumen pou bati a, l pral boule. Donk jodi a e goumen l ye frè m. Grenadye, goumen l ye. Jounen jodi a, lè w pran swen w, w òganize brigad de defans ou, pa gen panik. Ou pare pou goumen. Tandiske, lè w pa pare, ou nan kouri, depi w nan kouri, ou panike, se gang nan k ap gen rezon sou ou. Men depi w pare pou goumen, pa gen okenn malè k ap rive w. Dayè, ou wè gang yo wè ke depi w sou goumen. Ou wè gang yo wè sa wi. E lòt bagay ankò, lè w monte brigad de defans lan, nan zòn bò lakay ou, gade èske gen polisye, mete polisye nan brigad de defans lan. Gade si gen sòlda, mete sòlda nan brigad de defans lan. Gade si gen besap, mete besap nan brigad de defans lan. Kesyon de gang ap vin pran vil nou, jan yo sot pran Mibalè a, fòk nou kanpe sa. Dezòd la fini. Bon, epi lè nou fin konsolide vil kote nou ye a, nou pral mache koulye a sou gang yo, nou pral netwaye peyi a de gang santimèt pa santimèt, katye pa katye, zòn pa zòn. Lè a rive pou nou mete yon pwen final nan gang a sapat e gang a kravat yo. Ensekirite a nou konnen li gen 4 etaj, gen 3 etaj se gang a kravat, gen yon etaj se gang a sapat. Si pa t gen gang a kravat, pa t ap gen gang a sapat andedan peyi a. Donk, nan premye etaj la, nou gen CPT, nou gen 3 ansyen prezidan ki nan gang, nou genyen gouvènman Fils-Aimé a, sa e premye etaj la. Dezyèm etaj la, nou gen oligak ki nan gang. Boulos nan gang, Vòb nan gang, Bosan nan gang, Akra nan gang, Bijo nan gang. Fò n fèmen yn fwa pou tout biznis tout nèg sa yo nan peyi a. Yo pa dwe janm relouvri. Pou sa nèg yo fè an matyè de san. Jan nèg yo fè san pèp la koule depi anvan menm ke yo touye prezidan Jovenel Moïse, Boulos pa dwe janm louvri yon biznis nan peyi Dayiti ankò. Pou sa misye fè peyi a. Dimitri Vorbe pa dwe janm louvri yon biznis nan peyi a ankò. Paske fò n sanksyone nèg yo. Nèg yo pa ka fè 100 malere a malerèz. Oditè, ban m di w yon bagay. Se 27 mil moun ke nèg yo tiye wi an 2024. Gen 6 mil moun ki mouri pa bal. Genyen 11 mil moun ki mouri nan lanmè. E nou gen apeprè 10 mil moun ki mouri nan grangou poutèt manje pa ka sikile elatriye. Nèg yo 27 mil moun wi, oligak yo fè tiye. Se kòmsi m ta di w la, lavi malere a malerèz pa gen valè. Se yon pakèt ti esklav ke nou ye. Nèg yo ka tiye nou jan yo vle. Dezòd sa a fò l fini nan peyi a. Nou pral mete yon pwen final a dezòd sa a e gen de nèg nan peyi a, yo pa dwe janm louvri biznis nan peyi Dayiti ankò. Yon nèg konkou Reginald Boulos, ki responsab tiye yon prezidan. Misye responsab tout moun sa yo mouri nan peyi a. Paske se misye avèk yon seri de lòt oligak k al pote zam nan katye popilè yo k fòme gang yo. E pa nou menm ki di l. Se gang yo menm ki temwanye sou YouTube ki di men sa Boulos konn pote ba li. Donk jodi a mwen m panse ke antanke pèp ki serye, gon bagay yo rele redisyon dè kont. Moman redisyon dè kont lan l tou rive. Nèg sa yo nou pa dwe nan griyen dan avèk yo. Nou pèmèt nèg yo rantre nan peyi a, nou bay nèg yo paspò ayisyen, nou pèmèt yo vin rich nan peyi a, epi jounen jodi a e konsa y ap trete ayisyen. Donk n ap fè yon, n ap trase yon egzanp sou yo. Boulos pa dwe janm louvri yon biznis nan peyi Dayiti ankò. Si nou se ayisyen tout bon, si nou respekte tèt nou. Paske yon nèg ou pa ka rete konsa poutèt ou menm 27 mil ayisyen mouri an 2024 kòmsi se ti chyen ayisyen sa yo ye. Nou pa dwe nan griyen dan a nèg sa yo ankò. Lè a rive, mwen m pa bezwen konnen kiyès k ap pran pouvwa, m wè gon seri de nèg klas mwayèn, gon seri de nèg nan medya, nèg yo bezwen pouvwa. Depi yon nèg se nan sa w ye w pa ladan, e nan goumen pou w ye. M wè gon seri de nèg, se sistèm nan y ap eseye pwoteje. Nou menm nou pa gen okenn sistèm. Okenn sistèm. Nou pa pwoteje okenn sistèm nou menm. Lè a rive jodi pou nou klè. Liberasyon, jou de liberasyon nasyonal, se mèkredi pwochen. Donk se goumen li ye, pa gen lòt opsyon non.